Il y a un temps pour toute chose, un temps pour toute chose sous les cieux. Gon tan pou fè tout bagay dans la vie. Gon tan pou priye, gon tan pou travay, gon tan pou panse, gon tan pou repoze. Dans la vie, nou bezwen konnen bon lè pou n fè tout bagay selon volonte Bondye. Gen bagay ou fè, li gen dwa bon, men ou pa fè l nan lè ou te dwe fè l la. Ann aprann pou nou fè tout sa n gen pou n fè a lè. Dieu se yon Dieu de succès. Jezi Kris se yon Jezi de siksè. Pa gen echèk nan Bondye. Tout moun ki mete lafwa yo nan Bondye, yo p ap janm fè echèk si yo konprann pawòl Bondye e aplike l. Labib di méditer la parole de Dieu jour et nuit pou ka pèmèt ke tout sa w ap fè, fè siksè dans la vie. Men ojodi, lèske n ap gade legliz nou yo, lèske n ap gade anpil moun k ap sèvi Bondye, yo fè anpil echèk. Poukisa? Paske yo pa konprann lapawòl.